Ok. Yes. Light. Ok, ok. Ooh. Ooh. Limyè. That's good. That's good. All right. I'm just freestyle. Freestyle, kisa w vle? Kisa w vle di? Kisa sa ki pase? Kisa w vle konnen? Pale m de ou. M ta renmen konnen kote, kijan fè de sè jwenn sous denèji sa pou yo tou de gen kapasite pou yo osi atirant, osi kaptivant, osi funny. Mon Dieu, sa se anpil. Kote nou jwenn, depi kilè bagay sa kòmanse? Sa se anpil konpliman yon sèl kou, mèsi bokou. E bon, sous lan, m sipoze, premyèman, se Bondye ki ban nou enspirasyon an, ki ban nou enèji an. Paske nou menm, pou tèt pa nou, m pa kwè n t ap ka fè l. Men, kibò sa kòmanse? Nou te kòmanse fè teyat nou toulède depi lè n te piti. Mwen, m kòmanse, m te gen 20 an, 20 an. M te gen 5 an, Cynthia te gen 16 an. Donk, nou gen prèske, nou gen 22 an, 23 an depi nou fè teyat. Ou te gen 5 an. Cynthia te gen 16 an? Yes, nou gen 10 an diferans, mwen ak Cynthia. Oh, m pa t konnen non. Wi, nou pa jimèl. Mwen menm wè se prèske de marasa. Non, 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 nou pa jimèl. Cynthia pi gran pase m, li gen 10 an anplis. Yo manke pa fò. Yo manke, mwen menm s on aksidan. Yo toujou di m sa. M s on aksidan. Donk, men on bèl aksidan. Ou janm wè aksidan bèl konsa? Wi, donk se sa, donk nou toujou fè teyat, epi aprè lanmò papa nou, nou toulède bizarman lavi an vin mete nou sou chemen komedi, epi se yon evènman tris nan lavi nou ki fè nou ri. Donk nou deside de enspire nou de sa, epi li pouse nou vè lavan, epi men nou kounye a n ap travay. So this is you turn something that can be yon bagay ki ka trè trè dramatik, trè tris, trè trajik. Epi gade kounye a kijan you embrace, you embracing life. Yes, I am. To the fullest and I'm really happy. Sa fè m mal ke papa m mouri, but an menm tan, sa fè m fyè ke mwen pa sèvi de lanmò l pou m deprime, men m sèvi de lanmò l pou m rann lòt moun ere. Oh yeah, e he's watching you somewhere, Probably, he's watching me, protecting me, watching me. Epi, si l te la fizikman tou, li t ap vrèman, wow! Èske, bon, avèk tout respè, mes condoléances, èske papa w tou te yon moun ki te. Papa m se te yon filozòf, li menm se yon homme de lettres, men se yon nèg ki te toujou apresye art, de manière générale. Li te toujou renmen teyat, toujou renmen bagay sa yo, e li te toujou ankouraje nou tou. Nan teyat, nan tout sa ki gen rapò avèk aktivite atistik, tout sa ki gen rapò avèk sèn, li te toujou motive nou, ankouraje nou. Donk mwen si ke li t ap trè kontan, li t ap kontan. E pou gen tout memwa sa yo, kote l mennen w tou piti. Oh wi, oh wi, oh wi. N ap gade des pièces de théâtre, li te monte yon dènye pyès, ah, li te fè nou danse nan pyès la, yon pakèt bagay. Donk, li menm, ni li menm, ni manman m, ce sont deux amants de la scène, donk, ils nous ont toujours encouragés. Se yon bon supportive system. Trè. Ekstrèmeman, ekstrèmeman. Manman m, papa m, frè m, sè m. Gen yon lòt kesyon m ta renmen poze w. E ki komedyen prefere w nan monn kiltirèl ayisyen an? Komedyen prefere m, chaje, chaje paske chak moun tèlman diferan. Men mwen menm, si mwen te gen yon panchan pou yon moun, m te ka di se Languichatte. Mwen te renmen sa Languichatte te konn fè. Mwen se yon bagay ke mwen te vrèman apresye. E sinon, ki lòt komedyen prefere m ke m renmen sa l ap fè yo, se si m renmen sè m anpil. M renmen sa sè m nan ap fè an, imou li trè entelijan, e Gaëlle Bien-Aimé tou, m pa konn si nou konnen. Bon, nou se si ke nou konn Gaëlle Bien-Aimé, wi, wi, wi. Trè imou angaje, trè angaje, trè feminis, tout bagay sa yo. Donk mwen menm, 3 moun sa yo se. Epi papa l se yon moun ki konn fè fim. Bien sûr, bien sûr, c'est un acteur et un réalisateur. Donk Jean Gardy Bien-Aimé. Jean Gardy Bien-Aimé. Donk tous ces gens-là, kòm se plis moun ki pi pwòch mwen nan jenerasyon m tou, donk se yo menm ke mwen apresye travay yo e mwen vrèman respekte yo. Trè byen, trè byen. M konnen ou menm ou se moun ki ka kole nenpòt moun nan fransè a. Paske. M pa kole nan fransè a, poukisa m pa fransè a? Non, paske fòk moun yo wè e ke w se yon moun ki pale 4 lang. Wi, men menm si pou mwen se pa, li yon avantaj, m sipoze, le fait ke w pale plizyè lang, men mwen tèlman renmen kreyòl la ke m p ap depoze l atè mwen menm. Sa fè mwen menm m pa gen pwoblèm fè antrevi an kreyòl. So, se kreyòl ou renmen anvan? Wi. An dezyèm, se. Se, an dezyèm se fransè paske se li m aprann. Se li m aprann an dezyèm. E twazyèm? Twazyèm nan, bon, m oblije di anglè a paske se teke m ap teke espanyòl. M oblije di anglè a, men m pa renmen anglè. E pa gon senkyèm lang? Non. Ki lang? Mandaren? Bèbè? Bon, oh. Ka gon, ka gon. Italyen, pòtigè. Shout out to Adoudou, italyen. Non, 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 shout out to Adoudou. de langaj dè siy. Men. Yeah. E ou wè, ou swiv Adoudou. Adoudou, nou pral mete Adoudou nan kamera la. Se yon nèg ki tèlman, tèlman enb, tèlman dwòl, tèlman janti, tèlman enteresan, men menm mwen renmen l a tout kè mwen. Bon, m sote sou li la pandan nou la, nou Orlando a, vrèman, Se premye fwa, premye fwa ou mwen wè l an pèsòn. Mwen konn wè l sou rezo sosyo. Oh wi, yeah. Premye fwa mwen wè l an pèsòn. Ouh! Komik, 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 on bèl moun, on bèl nanm, on bèl, epi bokou d'amour. Vrèman. W ap voye misye monte wo la. Oblije voye l monte wo. Se afè pa m li ye, fò m monte l wo. Ou pa gen di sa Doudou. Hey, di moun yo. Adoudou di moun yo. Gariana, n ap fè yon ti pale fransè a. Dakò. Paske men m konnen m ap bloke kanmenm. Ok. M ap bloke. M pa kache di w, gen lontan m pa pale fransè. Dakò. M gen mwatye nan vi m depi m pa pale fransè. Ok? So sa vle di la, nou pral fè yon esè pou moun Kanada yo. M konnen ou se moun ki gen vi ou Kanada tou. E Ayiti tou. Ou al an Frans deja? Oh, ok, trè byen. Enben, ann salye moun yo an fransè. D'accord. Donc, je vous dis merci beaucoup de nous avoir écoutés pour l'entrevue. Je suis très, très, très contente avec vous. Merci à La Parole qui fait un travail extraordinaire au sein de la communauté haïtienne. Et je vous invite aussi à vous déplacer, à venir en nombre, à venir voir des shows de comédie, à venir supporter les entreprises haïtiennes telles que La Parole, les entreprises haïtiennes telles que les Sœurs Jean-Louis, les comédiens et l'art de la scène, la culture haïtienne dans son, voilà, dans son sens le plus large. Donc je vous embrasse et je vous dis à la prochaine. À la prochaine. Bye. E Gariana, Wi. M ap remèsye w pou bèl entèvyou sa. Mèsi. Bon, fransè a, m ap travay sou li toujou. Pase m kole, wè. Wi, m ap travay. Paske ou gentan Ou bliye download rès la, ok. Download, se jwèt. Ok? Ebyen, Gariana, m ap ba w yon ti hug. Oh oui, avec plaisir. We will see you again. Yes, definitely. Thank you. Say hello to your sister for me. Oui, I will. Cynthia. Bye, Felicious.